Bonswa tout moun, sa pral depan de lè a videyo sa rive jwenn ou, ou gen nan kay la ansanm avèk ou kòm dabitid, chèf ou ki se chèf DB ke ou jwenn sou YouTube e ou jwenn sou Facebook osi. Nou la nan kay la pou prezante w yon dich ki rele kich. Se yon dich w ap jwenn nan paj nou deja, men te gen yon ti kadans nan videyo sa. Nou gen anpil zanmi ki mande pou nou refè videyo sa pou yo, pou yo kapab konn tout bagay. So nou la nou pral choute videyo a rapid rapid pou ou menm. Swete w pran plim ou, pran kaye w kote w ye, pou pran nòt. Paske gen moun k ap tann epi yo pral challenge videyo sa y ap voye l ba w. Ok? Sa rele kich. Ok? Mwen pral fè yon ham and cheese pou ou, epi m ap fè yon epina avèk piman pou ou menm. Ok? Kich. Men tout engredyan yo nou gen la. M ap di tout moun mèsi ki fè Chèf DB chanèl sa sou YouTube. Ou toujou like, ou toujou pataje, ou toujou apresye videyo yo, fè yon kòmantè, tout bon pou nou. Ke Bondye beni w, kontinye fè. Ebyen rapidman n ap di w kisa nou genyen. Nou gen piman ansanm avèk nou la ke nou sote piman, nou koupe, nou sote l. Nou gen epina ansanm avèk nou, nou sote li, ok. Epi nou gen onion ansanm avèk nou la, zonyon nou griye nan sote pen. Epi nou gen fwomaj ansanm avèk nou ki se cheese. Nou gen avèk nou la ki se ham. Epi nou gen ansanm avèk nou la ki se ze. Epi men sa ke w bezwen. Sa rele, gade byen, men kameramann nan ap montre w li. Ok, l fè yon zoom sou li, w ap wè sa rele pie shelf oubyen pie poche. Ok, vrèman enpòtan. So, se avèk yo nou prale. Nou gen mezi nou la ansanm avèk ou. Ok, nou pral fè sa pou nou gen resipyan sa ansanm avèk ou. Vwala. So, sa nou fè, nou koupe. Vwala, nou koupe e pay la. Fò w vrèman pridan ansanm avèk li pou l pa kraze. Ok. Nou koupe, nou dechire. Vwala. Ok. So, nimewo 1. Pran ti pasyans avèk li. E vwala, men sa la. Glase 2. Vwala. Ok. So, mete la, sa avèk sa, nou pral voye nan mari cho pou ou. Ok? So, vwala. So, sa m ap fè, first thing first. M ap mete zonyon, ok? Mete yon ti zonyon. E la. Epi n ap mete zonyon la. Ok, just ti zonyon a bit. Sa fini lakay li menm. Epi la tou, nou mete epina nou. So, rèv la se just pou w mete ase engredyan anndan pay la, pa twòp men enough. Ou ka wè l gon sèk, ou bezwen plen l, paske ou pral mete lèt anndan l tou, fòk lèt la kapab rive yon kote pou l. Ok, so mwen mete sa sifi pou mwen menm la. Mete yon ti piman. Ok. So, ou wè zòrèy li. So, rèv ou, se pa plen l too much, men se pou plen l ase. Si se pa sa, lè w mete lèt la, li pral plat. Ok? So, sa se fini pou mwen. M chèche chanm sa yo. Epi isi la nou menm. Epi n ap genyen ham. Ok? Sa se ham and cheese la, epi, ok. Ou wè sa m ap di w la, rèv la, se ou wè zòrèy la la, se asire ke sa w ap mete ladan an pou asire ke ou plen l, de zòrèy la, epi apre sa mete lèt. Ok? So la, next se cheese, ok? So ou ka mete demi vè cheese, ok? Half cup. Half cup cheese. Ok? Half cup, ok? Cheese. Half cup cheese. Voilà, half cup. Se fini. Ok, so now, nou pral fè mix lan pou ou menm atan. Ok, nou poko ka fini avèk. Ok, nou pral fè mix lan. Sa fini. So, pou fè kich sa, nou montre w engredyan yo, ou ka mete nenpòt sa w vle nan kich ou. Sa ki enpòtan m vle montre w la, kisa moun yo t ap tann. Ok? Pou chak kich, w ap bezwen 2 ze. Ok? Chak kich, w ap bezwen 2 ze. Ok? Ou pral bat ze a la. So, w ap wè m gen 5 ze la, m gen yon grenn anplis, m mete l pa pwoblèm. Men pou chak kich, w ap gen 2 ze. So, resèt la, m ap fè avè w pran plim. Vwala. Ou te mande sa, m ap fè sa avè w. Pa bliye m di w bezwen demi vè fwomay, half cup cheese. Ou bezwen 2 ze, so 2 eggs, ok. So m ap fè 2 kich la. Se 2 ze, demi vè cheese. Epi, ok. Cheese. Sa, nou gen sa la ki rele, m ap mande yon zoom a kameraman nan k ap voye yon zoom la pou nou ka wè l. Li rele Heavy Whipping Cream, ok? Se yon lèt ki lou li, enpòtan, lèt ki lou li. So, nou ap mete 2 kòp, ok? Pou chak kichè w ap bezwen yon vè, ok? Tankou pou sa la w ap bezwen yon vè. Wè n ap pran nòt. Epi m pral tann nou k ap fè l voye foto a poste l ban mwen. So m ap fè 2 kich m mete 2 vè. Ok? 2 vè lèt. Vwala. Se sa la. Ok? Se fini. Nou fè plas, tout sa ki te gen nou fè plas. Nou voye pati. Vwala. So, la, ou gen 5 zèk la, li ta sipoze 4 men m gon grenn anplis, mete l, ok. Ou bat li, ou gen 2 vè lèt, sa vle di yon vè pou chak, ok. Se pa nenpòt lèt ou wè ou bwè, non, pou chèche lèt ki lou a ki rele heavy cream. La, pou yon kich w ap mete demi kiyè sèl. Demi, demi, e pa gwo kiyè non. Ok. So sa pou youn, sa pou 2. Ok. E nou pral tchek asire ke li genyen, ok. Asire ke pou l pa ni twò sale ni manke sèl. Vwala. Se bon la. Ok. Pa kiyè non, demi. So, nou prale mete garlic powder pou menm. N ap pran epis yo rapidman pou kapab mete sa pou menm. Vwala. Vwala. Nou gen yon garlic powder avèk nou. Mete yon ti garlic powder. Sa se yon ti laj. Ok. Epi sa se yon sezon m montre w anpil, ou ka achte l nenpòt kote ou wè li. Men ni kameraman ap fè w wè li. Vwala. Pa gen fòk se li ou mete, nenpòt ti gou ou ta renmen nan la, se pa anyen ditou. Sa ke w bezwen se mezi ou bezwen konnen de lèt ou, de fwomaj ou, de tout bagay sa. Se sa ki enpòtan. Ok? So, kounye la, nou gen sèl, nou gen tout bagay. Vwala. Kounye la, nou prale mete sòs la. Vwala. Ok, m pral kot vwazen an la, pandan m ap kite sa fè yon ti ranje kò l, m pral kot vwazen an la. Ok. Mete la. Vwala. M tounen kot vwazen sa. Mwen vrèman apresye tou tout moun ki te mande m pou videyo a tou. Ok, so mwen vrèman apresye sa e nou fè sa pou ou menm kounye a m konnen ou pral fè djòb ou. Vwala. Ok. Asire ke lè wap fè li tou pou gen yon kabare pou tout bagay chita. Paske si lap panche, lap baw pwoblèm. Ok. So vwala. Sa sifi la. Ok. So kounye la, nou pral voye kich nou anba recho nou. Pa okipe w, gen defwa zòrye fon ti tonbe, ou gen ase lèt, e sak fè w toujou mete enough lèt, nou pa gen pwoblèm. Ti sa kap tonbe la yap rete konsa. E sak fè w mete kab aluminium foil se pa pwoblèm. Sa rive souvan fwa, ok. So, nou choute resipi pou ou menm. On demi vè cheese, half cup, ok, demi vè fwomaj, ok. Epi ou genyen 2 ze. So, ou bat yo ansanm, si ou vle met piman, si se epina wap mete, kèlkeswa sa si se ham wap mete. So, men sa ki enpòtan, ki valè cheese, ki valè ze, ki valè lèt. Ou bezwen lèt sa ki rele heavy cream nan, ou bezwen yon vè lèt. Yon vè lèt, demi vè cheese, e ki se fwomaj, epi 2, yon pwent, wè, konsa, yon pwent kiyè konsa kòm sèl. Ok, teste l, si l bezwen ankò, mete yon ti bagay, kòm chak moun pa manje menm sèl. Ebyen kounye a recho nou set up la for 375, Epi nan 25 minit n ap tcheke kich la. Sa pral pran de 25 a 30 minit. Epi nou pral montre w kòman pwosès sa prale. So se sa, so 25 a 30 minit kich nou ap bon, ap bon. Waw waw kounye a nou kwè kich nou redi la nou pral gade pou nou wè anba recho a kòman sa ye nou pral gade ann gade ansanm avèk mwen map ouvè recho mwen pou mwen si kich mwen bon waw m kwè m bon la waw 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 kich nou bon se vrèman cho ok. Ok, so, so men kich la la, kounye la, ou wè koulè a, kounye a se konn kòman kich la bon. E sa k fè m di w l ka pran de 25 a 30 minit, even 40 minit tou. Sa pral depan ki tip de oven ke w genyen, ok? Si ta nan gwo oven nan restoran yo, 25 a 30 minit l ap bon. Men la l gen dwa pran up to 40 minit tou avèk de tip recho w genyen. Kounye la, kòman w ap fè konnen kich la kwit? Ou wè sa la, si w ap swiv w ap wè kich la ap tranble la, wè l? Wè l ap tranble la? Ok. Ou wè sa la? So, li bon. An menm tan tou, menm jan w wè moun yo konn tranche gato a, ou wè l ap tranble, se pa sekrè pou di lèt la anndan l, ou wè l ap tranble. An menm tan tou, menm jan w wè moun yo konn pran yon pik y ap gade si gato a kwit, se de la menm fason osi tou. Ou wè pik ou la soti nice and clean? Ou wè li? Ok. So sa m vle w konprann, ou wè kich la, ou wè l on ti jan gonfle kounye la, ebyen n ap ba l kèlke minit pou l desann, pou l rès li menm sèl. Epi apre sa n ap vini n ap koupe l pou ou menm e w ap wè kòman sa ye. So se konsa e kich la ye, kich la ye, kich la menm. Vwala, vwala. Men kich ou, men kich ou, men kich ou. Jan m te di w la, kèlke minit, kich la repoze. Men kich ou. N ap retire yo kounye la. Ok. Li still cho. Ok. Sa se te extra mix la ki te tonbe la. Vwala. So, m pral koupe kich la pou nou. Pou nou kòman sa ye. Yon fwa ankò, m ap tann tout moun ki te mande m pou m rewoule videyo sa pou yo. M ap tann yo pou yo kapab fè videyo sa epi voye l pou mwen. So vwala. So n ap kòmanse avèk kich sa avan ki se e sa gen epina, li gen zonyon, li gen piman ladan. Ok. So lè w ap koupe kich sa ou bezwen fè sa. Wè li? Gade sa byen pou wè. Ou vle al nan zòrèy sa la ou fè sa. Ok. Epi ou ka jwenn yon chemen pou ou pa pase. Lè l ap soti. Ok. So la ou ka fè sa. Ok. Kich ou ye, kich ou l ye, ou gen dwa koupe l fè 8 moso, 4 moso, jan w vle. Kich ou ye. Vwala. So, men ni. So, m bezwen retire yon moso epi tout lòt chemen ap posib. Ok? Men sa nou fè. Ok? Retire yon moso, tout lòt chemen ap posib. Vwala, byen chèlbè. Men kich nou. Byen chèlbè. So, an nou fè sa pou menm osi. Yon kout baton yo, ou pase men w bò zòrèy li. Lejèman. Plis ou kite kich la frèt, se plis li pi bon pou ou lè w koupe l tou. Men nou vle moutre w sa. Moun Lafrans, yo renmen bagay sa anpil, Fransè yo renmen l anpil. Ameriken tou manje l anpil tou, men se. Ok. Se sa. So, se sa k rele kich, men ni, men la. Ou ka mete fri nan plate la. So, ou ka mete yon ti side salad bò kote l, sa w vle manje avèk li, akonpaye li. So, se sa ke nou prezante w ki rele yon kich. M santi m kontan paske ou t ap mande nou sa lontan. E kounye a mwen kwè w satisfè. Ke Bondye beni tout moun, kontinye pataje videyo yo, kontinye apresye videyo yo, kite yon kòmantè tou, yon kòmant, ou konprann, fè yon bagay kanmenm ki ap ede l nou anpil. Bondye beni w, mwen renmen tout moun, babay.